Pou gran nèg ki gen trelè andedan Sendomeng ki vle pote machandiz ba Karakòl, ki vle desann figi a yo pou yo vann peyi yo pou lajan. Mesye sa pa ka fèt. Demen si Dye vle la, n ap mobilize KPK, komite a, tout moun ki konsène de peyi w, tout moun ki renmen peyi w, a pral ladwàn. Kadna ladwàn nan pap manyen do pou de rezon do. Si yon nèg manyen kadna a, ou mèt konnen y ap fè bwa kale sou ou, w ap pran dife pou de rezon do, pa vann lakay ou pou de gouden. Si w gen milyon, nou menm ki malere, nou menm ki pòv, nou mare vant nou, nou mare kè nou. Gade jan bakòp vin piti, y ap goumen pou kanal la, y ap goumen pou dlo a. Dlo sa pral mouye on kolonn jaden, de jaden pou malere yo ka jwenn pou yo manje anndan. Epi jounen jodi a la, ou vle desann figi w devan Miss Amenadel. Kote kondisyon nou te di k pou reyini an? Mezanmi, gade yon Ayisyen. Gade yon Ayisyen. Gade yon Ayisyen sanwont. Gade yon Ayisyen ki pa gen kè a. Kote kondisyon nou te mande Miss Amenadel pou reyini pou de rezon do, youn poko pran menm. Mezanmi, nou mande bakòp a tout moun ki te voye nan kanal la. Nou mande bakòp a dyaspora k renmen peyi a yo. Gen je fiske sou gran nèg sal sa yo, gran nèg bòdè fòkè sa yo, gran nèg vòlè sa yo. Lajan sa yo lè nou mouri nou pral lage yo nan syèl. Byen sa yo lè nou mouri nou pral lage yo nan simityè a, nou pral lage yo senpman nan yon kav yo pral yo pral tere yo epi tou pran anyen ankò sitwayen. Antouka sitwayen nan depatman ou pran anyen, chèche yon kote mete kò w pou de rezon do. Kolangyèt manman w, vòlè fòkè, asalòs. Sitwayen sa a. Enben sitwayen ki gen tèt trelè k ap goumen pou ouvri fwontyè a, li pa de twa moun. Depi maten n ap chèche m pou m pale pou de rezon do. Mesye a fout rele Estime. Estime li rele. Estime. Estime, Estime. Estime se li menm ki gen plizyè trelè yo. Ki ap ba karakòl machandiz. Ke li pa gen kè. Kè ay se patat li ye. Kè ay cho. E misye gen milyon nan men l. Misye gen byen, gen lajan. Men misye pa gen kenn moun an Ayiti la nan moman la prèske. Li pa gen madanm, li pa gen pitit, tout moun ay Sendomeng. Epi jounen jodi a la, li vle vann peyi a, li vle vann imaj li pou de gouden. Lè m di w pou de gouden, m pa di w se lajan li pran non. Li vle fè lajan, li vle pou nou resevwa imilyasyon devan Miss Amenadel. Ke sa p ap pase, li p ap fèt pou de rezon non. Lavi m nan men Bondye. Lavi Wideline nan men Bondye. Lavi Manno nan men Bondye. Paske y ap fè nou menas. E nou santi nou bouke, nou pa kapab ankò. E tou, n ap redi Leta ayisyen an, fè respè w. Fè respè w. Fè respè w. Paske w te di w t ap vin bay bakòp nan kannal la. Ou pa janm vin bay bakòp. Kounye a w dèyè ouvri kannal la w. Se yon kou sezi w te vle ban nou. Antouka, komisè vil la pran men w. Delege Harold move. M wè bonda w gwo nèg. Veye pou bonda w pa piti. Pran men w. Epi tou majistra m konnen ou gentan nan kouwòn do pou de rezon do. Lima Demetrius fè wòl w tande nèg. Mèt vil la fè wòl w. Paske si w mete tèt w nan bagay sa yo, ou mèt konnen bwa kale ap rive sou ou wi. Bwa kale ap rive sou ou, e demen si Dye vle, nou gen pou nou antre nan magazen yo. Nou bezwen kolin, nou bezwen manchèt pou nou al batay pou ke nou pa resevwa wont devan Miss Amenadel. Pou de rezon do. Ke bwa kale ye, fwontyè a p ap ouvri, ki si gon moun ki manyen fwontyè sa, ou mèt konnen gawòt a Bondye ap kale w! Hum! Gawòt a Bondye ap kale w! Chak fwa m sonje imilyasyon Ayisyen ap resevwa Sendomeng. Jounen jodi a la, Miss Amenadel di, se moun grangou nou ye! Ke y konnen kanmenm n ap ouvri fwontyè a. Epi nou kanpe dèyè desizyon pou nou ouvri fwontyè a, mesye. Adje. Gade tan m ap goumen pou peyi m. Epi nou vle ouvri fwontyè a, mesye. Sa pa ka fèt pou de rezon non. Èske w panse tout bon vre demen se fwontyè ap ouvè? Monchè, gen reyinyon ki fèt pou sa, gen lajan ki lage, men nou menm antanke pèp ki chèf nan depatman an, sa pa ka pase non pou de rezon non. E si demen pandan nou sou fwontyè nou gade gen moun ki vin avèk vin an fòs pou ouvri fwontyè sa n ap fè? N ap fè bwa kale sou yo e n ap fèmen fwontyè a pou de rezon non. Bwa kale a nou p ap bliye menm. Depi yon gran nèg ki fè ki pèdi wòl ou, m gen valè pase nèg yo la nan moman an. Tout peyi ap rele m. Vakabon ki gen milyon sa ki moun ki rele l? S on bòdè fòkè, s on asalòs k ap vann peyi a e li menm li vin gen tout piti l lòtbò. Epi se sa k fè y ap fè sa. Ke mwen tout piti m nan peyi m e m p ap kouri, m ap kanpe nan peyi an m, m renmen peyi an m, m renmen manje peyi an m pou de rezon non. Ton an pa gen de mo? Bon, mwen salye tout moun an jeneral nèt.